Yo, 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 sa k ap fèt, guys, kòman nou ye? Jounen jodi a, nou pote yon nouvo videyo pou ou. Yon videyo sila kote Ti Joe Zeny li menm ki bay deklarasyon li sou afè Mikaben nan. Nou gen Mika ki tonbe sou yon stage kote li t ap pèfòme nan konsè Carimi ki t ap fèt a Paris. E nou tout konn sa deja, epi se yon bagay ki frape Ayiti anpil, ki frape tout fan Mikaben yo. Epi gen anpil moun k ap pale, k ap di ke Mikaben pa mouri. Men tout gwo atis ki pwòch Mika, ki bon zanmi Mika, tout fè deklarasyon yo. Nou gen ladan yo Richard Cavé, nou genyen Ti Joe Zeny, anpil lòt ankò ki deklare nou ke Mikael li mouri. Malgre ke nou wè sou anpil rezo sosyo, y ap pibliye, y ap di ke Mikael pa mouri, se lopital li ye, l ap pran swen. Men gen Carel Pèd, anpil lòt gwo atis ki pwòch Mika, yo gentan deklare ke Mikael mouri. Alò, Ti Joe Zeny li menm li fè deklarasyon li, li fè nou konnen ke Mika li pa t an pozisyon menm pou l te kapab prezante sou stage. Daprè sa li fè nou konnen ke Mika gen fanmi l yo kidnape ki se kouzen l, Frédéric Dupoux, yo kidnape li, epi Mika li menm avan l te monte sou stage, li genyen kenenpòt 3 jou depi l pa dòmi. L ap fè repetisyon, epi l ap prepare l pou konsè a, epi tout pwoblèm ki nan tèt li, anfen. Sa vle di, Mikael li menm li pa t an pozisyon menm pou l te kapab prezante nan konsè sa. Ann tande Ti Joe Zeny kote l fè deklarasyon li, li esplike tout bagay. M ap envite nou kapab tande videyo a. Amou pou mizik, pa amou pou piblik la, nou oblije griyen dan n san nou pa menm vle griyen dan n. Mikaben ke nou wè ki tonbe a, nan gwo konsè sa ke misye t ap fè avèk mesye Carimi yo, ke mwen konplimante, ki fè bèl bagay sa pou Ayiti. Misye se yon nèg ki gen kouzen l ke yo kidnape depi 3 jou. Misye pa dòmi, misye strese. Kouzen sa a se tankou frè l li ye, ki batize pitit li, ki batize maryaj li. Mikaben pa t an eta ditou pou l te monte stage la. E se pou sa mwen vle ke nou konnen la a, fò nou voye yon mesaj pou nou di, Mika mouri. Mika mouri nan pye travay li. Misye mouri sou yon podyòm. Misye mouri nan pye travay li pou nou, pou Ayiti, a drapo l sou kou l. Pou nou fè l plezi, silvouplè, n ap mande tanpri, libere kouzen an ki nan men kidnapè yo, silvouplè. Se sa sèlman ke m ta renmen ke nou tout fè mesaj sa pase. Misye rele Frédéric Dupoux. Misye se yon fotograf li ye. Misye nan men nèg yo, Mika fè 3 jou li pa dòmi, Mika te strese amò, se frè Mika k ap negosye kidnaping nan. M ap mande medya yo silvouplè pase sa, pase mesaj sa pou nou. Sa m gen pou m di nou menm menm, Ti Joe, nou gaspiye enèji nou nan rankin, nan jalouzi, nan ipokrizi. Nou gaspiye twòp enèji nan fè kont pou de bagay ki pa nesesè. Nou gen yon peyi pou n jere, nou gen fanmi pou nou jere, nou gen tout bagay pou nou jere. N ap jere tout bagay sof yon nasyon ki rele Ayiti. M ap mande nou chak la, silvouplè, tanpri, ann kòmanse transfòme enèji sa a an pozitivite, silvouplè. Medya yo, silvouplè, gad jan n ap onore Mika. Men pa bliye, sa fè nou tout mal, men pa bliye, anvan Mika te mouri, pa gen pèsòn nan nou ki te konn pale de Mika. Mika se yon nèg ki te prèske pèdi, prèske fè depresyon paske nou pa t ap pale de li. Nan medya a, nou chwazi ki atis nou vle popilè. Nou chwazi ki atis nou vle pwomote. Nou bòykote albòm nou vle. Nou fè tout sa nou vle. Men lè m mouri mwen menm, nou pral kanpe pou nou di, Joe se te yon bon nèg. Yo guys, fò nou chanje tout bagay sa yo. Si nou vle Ayiti chanje, si nou vle peyi a chanje, youn nan bagay pou n kòmanse fè se renmen youn lòt e apresye youn lòt. M antre isit, mwen jwenn Latino pran Uber a nèt pou yo. Latino met tèt yo ansanm, yo fè Uber, yo aganize yo, yo monte konpayi Uber yo. Jamè on Ayisyen. It's happening right now, sou lapli, devan Accor Arena. Ayisyen fanatik Mika deside vin rann li yon omaj. Donk nou gen postè, nou gen anpil flè e se ekstrèmeman enteresan. Donk si ou la, pase wè nou, pase wè Mika anfèt. Vin depoze yon ti flè pou li nan pòt les loges et salons 5 e 6 pou kapab vin depoze flè pa w la. Vin avèk sa w vle, bouji, flè, kat, nenpòt kisa.